Bonjou, bonswa. Mwen salye tout moun an jeneral. Kèlkeswa kote ou ye nan mond la, nou salye w jodi a. Jodi a, nou pral fè yon ti pale sou yon bagay ki trè trè enpòtan. Genyen 3 moun ki se yon obligasyon si ou teste pozitif pou COVID, yo dwe konnen. M pral fè w konnen ki moun moun sa yo ye, poukisa w dwe fè sa. E so ret branche sou chanèl la. Men avan nou antre nan detay, m ap mande w tanpri abòne sou chanèl la pou mwen silvouplè. Fè sa pou mwen paske ou wè chak videyo ou wè m ap kriye pou sa. Fè l pou mwen! Pou m ka sispann kriye yon fason pou lòt videyo ka vini san dlo nan je. Ok? So fè sa pou mwen. E m ap di ou deja yon gwo gwo mèsi. E m ap remèsye enfiniman moun ki abòne sou chanèl la deja yo. Ou p ap regrèt, se garanti. E ou menm ki poko abòne, fè sa pou nou silvouplè, yon fason pou nou ka avanse. Nou bezwen tout moun abòne sou chanèl la. Sa se chanèl prefere w e ou konn sa deja. So, annou just fè sa pou mwen, paske m pa ta renmen kriye nan chak videyo m ap fè. So, ede m seche dlo nan je m, pa abòne, abòne sou chanèl la pou mwen, silvouplè. Ok, moun yo. So, nou konnen kounye a la, COVID la, e pitit sa genlè pi dechennen pase tout pitit ki gen, paske manmzèl ap fè anpil, anpil dega. Pa gon moun manmzèl pa frape pòt yo. Si w wè li pa antre lakay ou, se yon gras Bondye fè w, bèdè kontinye di Bondye mèsi e kontinye priye, non sèlman pou ou, men pou lòt moun yo tou ki genyen nan. So, e Omicron sa, Omicron sa pitit, li tèlman kontajyez, m te di w sa deja, li pi kontajyez pase lòt la, so li pi fasil pou pran pase lòt la, pase lòt sa k te la avan. So, ou oblije kontinye pran menm prekosyon yo. M konnen anpil nan nou te gentan ap mòde lage, anpil nan nou te gentan ap fonksyone kòmsi tout bagay te nan nòmal yo. M pa di bagay yo pa nan nòmal yo, men e pran viris sa, li pa yon bagay ki fun, li pa yon bagay ke okenn moun ki genyen enjoy. So, se sa k fè ou oblije kontinye pran prekosyon nesesè pou pa genyen viris sa ki antre lakay ou. So, anpil moun kounye a, anpil kote te gen yon pakèt sites kote ke moun yo te konn al teste pou lè w santi sentòm, ou te konn al teste pou konnen si w pozitif ou negatif. Men nou konnen anpil nan site sa yo, yo fèmen, sa gen yon bon ti tan. So, akoz de sa, yo vin fè l yon ti jan pi fasil kounye a, yo vin vann, e yo vann yo nan store, test kit la, kote ke ou ka ale, ou al achte yon test kit, ou rive lakay ou avè l, ou pran l, ou fè tès ou, ou foure l nan nen w, ou fè sa yo di w fè, ou li enstriksyon yo. M konnen gen nan nou k pa renmen li. Pa fè m gen kont avè nou. Pa fè bagay la mal paske li enpòtan. Si w fin peye pou achte kit la, li enpòtan pou w jwenn rezilta ke w dwe jwenn nan. Pou rezilta pa mal soti, fòk ou fè tès la byen. Si w pa ka fè l byen, pito fè yon moun fè l pou ou, paske m konnen nou tout la, menm yon CNA ka fè tès la pou ou, sitou lè se yon lòt moun ka fè l, li yon ti jan pi, gen moun ki ka pi santi yo bay pi konfòtab nan sans sa, olye se yo menm ki ap foure l nan nen yo, oubyen nan bouch yo, m pa konn ki kit w achte. So, sa trè enpòtan. So, lè w fin fè tès la, li ba w rezilta, li enpòtan, 3 moun sa yo m ap di w la, pou yo konnen. Sa ekstrèmeman enpòtan. Tande? So, pa bliye, pa bliye, fè sa, sa se yon bagay ki, m pa ka di w enpòtans li. Premyèman, ou bezwen fè depatman sante nan zòn kote ou ye a konnen. Sa enpòtan paske nou, yo bezwen konn, fòk gen data sa yo ki antre. Si yo di w ke te gen 1 milyon moun pa jou ki ap teste pozitif isit Ozetazini, se ou konnen ke gen plis pase sa, paske gen anpil moun ki teste lakay yo, ki pa ripòte l bay depatman health ki nan zòn bò lakay yo a, depatman sante ki nan zòn nan. Tout kote se ale nan county kote w ye a, tape nan Google Department of Health, epi w ap wè li monte, yo gen telefòn, yo sipoze gen email, yo gen tout enfòmasyon, so pou w ka fè yo konnen ke tèl moun, tèl dat li te teste pozitif, konbyen moun nan kay la ki teste pozitif, e kilè nou santi. Anyway, kesyon y ap poze w, y ap poze w kesyon, w a reponn yo. But li enpòtan pou fè moun sa yo konnen men sa ki te pase nan kay la. Paske sonje, si ou pa fè yo konnen, pa gen mwayen pou yo konnen, paske tès ou fin pran, li pa ale nan computer, li pa ale okenn kote, se lakay ou li rete. So li enpòtan pou fè moun sa yo konnen. Dezyèm kategori moun, ke ou pa, bon, moun sa yo menm si ou pa rele yo, mwen m ap gen pwoblèm avèk ou. E ou konnen mwen avèk ou se de zanmi nou ye, nou pa ka gen pwoblèm. Moun sa yo se moun, pa egzanp, si w al legliz, ou te chita bò kote sè Janèt, ou te chita bò kote frè Ti Jan, e ou te chita bò kote frè Joseph, oubyen m pa konnen kòman l rele a, e ou te bay frè Joseph lamen, ou te yon ti jan desann mask ou lè w t ap pale a frè Joseph, kounye a, 2 jou aprè, 3 jou aprè, w al pran tès, ou tande w pozitif. So kounye a, si se vre ou gen lanmou Kris nan ou, m ap mande w pou rann mwen sèvis, pou rele frè Jan, pou rele frè Jak, frè Joseph, pou rele sè Janèt, sè Jinèt, pou rele tout moun ou konnen ki te bò kote w yo, ki omwen te mwens de 6 feet, 6 pye, anfas ou oubyen bò kote w, ke nou te fè yon bon ti tan ap pale, nou konn fè menm 5, 10 minit ap pale ansanm aprè legliz oubyen si n t al nan store a, nou te rankontre oubyen nan studio t al fè cheve nou, kèlkeswa kote nou te rankontre a, oubyen nan travay, moun sa yo, li ekstrèmeman enpòtan pou fè yo konnen, hey, entèl, m teste pozitif, m ta renmen ou kenbe yon je sou sa k ap pase yo pou konnen si w ta wè w gen sentòm pou ou menm tou pou w al teste. Paske sa a pa gen tankou l. So, tout moun nèt ki te an kontak avèk ou, li ijan pou fè yo konnen ke w te teste pozitif. Ban m di w, ban m di w byen. Tande byen sa m ap di w la. Anvan m di w sa, pa bliye abòne sou chanèl la, peze klòch la pou w ka jwenn notifikasyon lè nou mete videyo nouvo deyò. Epi pa bliye pou peze dwèt gwo pous la, pataje chak videyo ou wè nou fè, pataje yo ak tout moun ou konnen. San pwoblèm nan tout gwoup ou ladan yo, pataje yo pou nou. Mèsi anpil. So, mezanmi m yo, moun sa yo, nou pa ka pa fè sa pou yo. Ou konprann? Paske si nou pa fè sa pou yo, guess what? Kounye a yo ap vin pran, yo p ap menm konnen kote yo te pran. Tandiske ou konnen se bò kote ou li te ye, se ansanm avè nou yo te ye. Nou t ap pale, nou t ap dyaloge, nou t ap bay akolad. Bon, lè fini, ban m di w, kounye a la, sa m bezwen w fè, si w pa gen mask, pa al anbrase yon moun. Paske kounye a w vin, w ap ekspoze, ou vin fè moun nan, gen moun ki pa konfòtab pou l anbrase yon lòt moun. Mwen menm, si w wè m al anbrase yon moun, konnen m gen mask nan figi m pou omwen mwen pwoteje moun nan, pou moun nan ka konfòtab. Epi e pa tout moun tou, dayè ou sipoze fè yon ti gade moun nan pou wè gen de moun depi ou parèt sou li, ou wè l deja like, it's like, don't even come near me, don't even come. An nou fè yon ti kore, an nou fè yon ti kore. So, mezanmi m yo, fòk nou fè sa, paske li, fòk nou pwoteje youn ak lòt, pa vre? Tout moun ki bò kote w yo, ki ozalantou w yo, se mwen menm avèk ou ki pou pwoteje yo. E sonje, ou ka kòmanse bay moun viris la omwen 2 jou avan ou menm ou kòmanse santi ke w malad. Sa se pa ti bagay piti li ye. Sa vle di ou santi w anfòm, tout bagay ap mache trè byen, tandiske 2 jou deja pase yo, ou te gentan kòmanse ap bay yon pakèt moun viris la. So, moun mwen yo, an nou fè efò posib pou nou wè si nou ta kenbe viris sa a nan kwen kote l soti a, pou nou pa kontinye pataje l bay tout moun si, e mande Bondye padon, youn nan nou ta genyen. Twazyèm moun ou bezwen fè si li konnen, It doesn't matter ke ou te fè tès la lakay ou. Moun sa yo m ap di w la la, se moun ke yo dwe konnen, li ekstrèmeman enpòtan pou yo konnen. Se doktè prive w. Ou gen yon doktè, w ale chak fwa ke w malad, e si w pa gen yon doktè prive, m ankouraje w pou fè sa, paske a viris sa avèk tout maladi k genyen, sitou nou menm moun nwa, nou deja prone a yon seri de bagay deja, tanpri fè si ke w gen yon doktè. Pafwa moun nan move l al yon lòt kote, li tou pa chèche yon lòt doktè. Fè sa pou mwen, chèche yon lòt doktè pou genyen doktè prive w ane 2022 a, yon fason pou lè w gon pwoblèm pou gon yon backup, e se pa sèlman emergency room nan ki sipoze backup ou. So, doktè prive w la, ou bezwen rele ofis la pou fè yo konnen ke, listen, Miss MJ di m fòk mwen di nou ke m te teste pozitif, so ou pa gen chwa ke fè sa. Paske youn nan bagay ki enpòtan pou sonje, si, pa egzanp, gen moun ki genyen l yo reyèlman, I mean, gen moun ki pi mal pase yon lòt, men sonje, guys, ke gen bagay, gen tretman ke ou ka pran san ke ou pa etène lopital. Men fòk doktè a konnen. Si l pa konnen, lè ou rele ofis la, w ap di yo kòman, pa egzanp, ki degre lafyèv ou rive, ou konprann, si w ap touse, gen bagay ke yo ka fè pou ou. Gen bagay ke yo ka ankouraje w pou pran. Ou konprann? But gen bagay tou, fòk se doktè w ki pou fè l pou ou. Pa egzanp, tretman ki genyen kounye a ke w ka just ale nan yon outpatient setting, w al pran, ou pa ka just al pran. Fòk se doktè w ki pou fè l pou ou. So, se sa k fè li enpòtan pou fè doktè sa a konnen, dòk, men sa k ap pase. Epi ban m di w, pa gen shame nan bagay sa. Dayè kounye a la, lontan lè yon moun genyen, li ap kache, li pa vle moun konnen ke li gen wona. Listen, wona nan tout lari a, pa gen wont ladan, pa gen anyen ki kòmsi ki pa òdinè ladan, se yon bagay ki nòmal si yon moun di w li pran wona. E m si e sèten kounye a, w ap reyalize, nou tout n ap reyalize ke li pa, it doesn't matter ke nou te pran 2 vaksen, plis yon booster, sa pa vle di ke nou pa pran yon ti wona. So, se sa k fè nou oblije kontinye ap pran prekosyon yo, paske si nou pa pran yo, wona ap vizite nou e nou pa vle ni wona ni kowona, youn nan yo, nou pa vle yo menm, menm, menm vin lakay nou. As a bonus, gen yon bagay yo vann nan Amazon ki rele mask feeder. So, mask feeder sa, pa egzanp, si ou gen yon mask nòmal, e surgical mask yo mete, mask feeder sa, ou wè arebò sa yo la, ki tankou gen twou kote lè ka pase. So, mask feeder sa li menm, li ale konsa, li peze l de la, avèk arebò sa yo, avèk anba manton. So, and then, ou mare l dèyè tèt ou oubyen avèk anlè la. So, mask feeder sa fè anyen pa ka pase. Li fè ke mask ou mete a, li vin gen plis, m ka di, li vin pi tight, li vin pi sere nan figi w, paske li pa gen pakèt kote pou bagay pase arebò a. So, mezanmi m yo, pa bliye, abòne sou chanèl la, subscribe, like, e peze yon dwèt gwo pous, e tanpri, tanpri pataje chanèl la ak tout moun ou konnen. M remèsye w enfiniman pou tan w, dèske w te chita w gade videyo sa jous nan fen, e m ap mande w tanpri, tounen ankò lòt semèn pou yon lòt videyo parèy, e m swete ke ou pase yon trè bòn semèn. Se te Miss MJ ki te avèk ou, se toujou yon plezi pou nou sèvi w. Mèsi tout moun, a la pwochèn.